m t ap bwase l. Si m te pran 500 000 dola, m t ap achte 500 000 dola Blonde Light. Lè m achte 500 000 dola Blonde Light, konpayi a ban m 500 000 dola gratis, fè m 1 milyon dola. M t ap brase l la, epi menm nan 2 mwa, 3 mwa, m voye 500 000 dola, m peye Leta l cash, epi m di Leta, goodbye. E konsa m fè biznis. Si m pa gen nesesite pou yon bagay, pa paske y ap bay li pou m kouri pou m al pran l, ok? M p ap kouri pou m al pran l, paske fò w gen tèt. Fò w fè biznis smooth, fò w fè bagay k ap itil ou, paske w pa vle ap fè biznis je w tèlman kale epi w pral kriye pi devan, w pral soufri pi devan. M pa konsa. Aprè Blonde Light, mwen gen Blondedy Ferdy nan studio an Ayiti, mwen gen Blondedy Ferdy nan studio Sendomeng, mwen gen Blondedy Ferdy nan studio k ap ouvri Miami nan disi mwad me, mwad jen konsa. Apre sa, mwen fè real estate, mwen gen kay m afème, mwen afème yo, Blondedy Ferdy nan realtor.com. Mwen gen kay m achte, m achte plizyè kay, m afème yo, m mete yo nan fèm, ou konprann, epi mwen achte kay Sendomeng, nou mete yo nan Airbnb, Airbnb an gen anpil kòb ladan l, pa semèn timoun m ap fè 1000 dola, mil konbyen dola, li gen kòb ladan l, ou konprann. Kay sa la, m afème li, sa fè m ap bat m achte plizyè kay nan zòn Punta Cana, Boca Chica, m ap bat m fè bagay sa yo bò dlo, epi pou nou ka lwe yo 150, 160 dola, moun nan vin fè wikenn, moun nan vin fè yon semèn, epi w ap antre kòb, ou peye kay la, ou tou peye l, ou p ap peye sou li ankò. Epi kounye a la, w ap fè kòb chak semèn sou li. Yo, se yon bèl envestisman. Ou konprann? Tankou w wè kay sa la, tout semèn nan la li te lwe, se semèn sa m te kite l vid, nou pa lwe l, epi kou m ale la, m prale le 3, gon moun k ap antre le 7. Ok, m ale le 3, gon moun k ap antre le 7. So, se, n ap travay, nou fè, m fè kòb tout kote. Ou konprann? Epi, D-Perfect li menm menm li envesti nan, kijan bagay ou a ou envesti ankò, cheri? N ap brase tout kote, wi. M ap fè kòb nan mizik, of course, nou konnen sa deja. Lè chak gig mwen, yo peye m pou yo, pou m sou stage, pou m danse, pou m chante. E kisa ankò m fè kòb nan, kisa ankò m fè kòb? D-Perfect fè kòb nan mizik. M fè kòb sou YouTube. Oh, m manke bliye di nou sa. M fè kòb avèk Facebook, m fè kòb avèk Instagram, m fè kòb avèk YouTube. Epi chak mizik mwen yo, m toujou ap touche sou yo au jour le jour, paske tank nou play yo, tank nou jwe yo, tank nou gade yo sou YouTube, lè nou poste yo sou Facebook, whatever sa nou fè avèk yo a, yo peye m pou yo. Ok, Fahasia, D-Perfect envesti nan stock market. Nou fèk envesti nan stock market la. Di envesti nan stock market li menm. Apa de stock market lan, li gen mizik li ke li fè kòb, li gen YouTube li ke li fè kòb, li gen Facebook li ke li fè kòb. Epi li gen yon store, online store ke li fèk ouvri la kounye an, ki pral petèt disponib pou nou tout tou. So rete branche, Di ap vini avèk yon online store. So nou fè kòb nan tout sans, nou chache tout fason pou nou fè kòb. So ou menm ki la, k ap di betiz, k ap joure, m panse ane 2022 a, fokis sou tèt ou, chache yon jan pou fè kòb. Ouvri yon YouTube, chache content, live sa m ap fè a la, rekòde l, al poste l sou YouTube ou menm. Fè kòb sou li, chak moun ki monte live epav, k ap di betiz, k ap fè live, k ap di zen pete, k ap di vin gade m, k ap di m pral reponn entèl, sa k di m pral bay sa repons, ou menm branche kamera w, rekòde yo, poste yo nan chanèl ou, epi fè kòb. Tout moun chache yon jan pou fè kòb, e se, ou konprann? Nan child support pou Yves. Non, Yves pa nan child support. Yves p ap janm nan child support pou tout rès vi l. So, sa p ap janm fèt dan listwa. Menm si m pa t gen kòb, menm si m pa t gon dola, m pa t ap janm ba l child support paske m pa kwè gon pi bon papa ki egziste sou tè an ke Yves. So, ou pa ba bon papa, ou pa ba bon gason child support. Ou ba gason ki mechan, gason ki pa gen volonte, gason ki mechan de nati, ki fè w soufri paske l pa avè w, ou bay sa child support. Men, yon gason ki se yon bon papa, ki ap mache a yon zèl sandal nan pye l pou l met soulye nan pye pitit li, k ap rete grangou, si l gen yon mòso pen nan men l, l ap lonje l bay pitit li, ou pa ka ba gason konsa child support, poukisa w pral ba l child support lan la? Yves se pa yon moun k ap janm pran child support nan vi l, poukisa pou l pran child support lan? Se yon moun ki renmen pitit li pase de je nan tèt li, li pa gen anyen l p ap fè pou pitit li. Gason konsa ou pa ba yo child support. Gason konsa, sa m ap di nou an, sipòte l. Moun nan ka pa bon nan yon bagay, nan sa l bon an, ou sipòte l. Nan sa l bon an, ou aplodi l. Nan sa l bon an, ou fè l rekonèt ke l bon. So, m pa ka paske m pa avè l pou m pral ba l child support, paske nou pa ansanm ankò, m pral ba l child support, paske l pa vle avè m ankò, m pral ba l child support. Poukisa? Moun nan pa esklav mwen, li gen dwa chwazi pa avè m ankò. Si l panse ke l ka jwenn lòt moun k ap fè l pi byen, k ap fè l kontan. Mwen menm tou, m jan pa m jwenn yon moun ki fè m kontan, I'm fucking happy. Yo, m tèlman kontan, tout zo nan kò m kontan. Mwen kontan, kè m kontan, m bezwen fè pitit, m bezwen marye, m bezwen fè fwaye m, pou m lakay mwen, pou m ap viv, pou m gen respè m, pou nèg mwen gen respè devan moun, pou moun sispann ranse avè l, pou moun sispann ranse avè m, kè m kontan. E m si ke li menm moun li avè l lan tou, kè l kontan, li renmen moun nan, li pase tan a moun ni, kè l kontan, li happy. Men sa pa retire le fèt ke m p ap janm jwenn yon pi bon papa pase l. Veronica p ap gon pi bon papa, Veron p ap gon pi bon papa. Se meyè papa nan mond lan. M pa kwè gon fanm sou tè a ki gon pi bon papa ke li. So fò m respekte sa. Jis paske nou pa ansanm, m pa oblije itilize sa pou mwen fè l mal, pou m fè l yon bagay ki pa temwanye grandè l. Sa li bon ladann nan, li bon ladann. Sa l pa bon ladann nan, li pa bon ladann. Li pa yon bon mari, men li se meyè papa ki nan mond lan. Epi, bat bravo, respekte sa. Toutotan li konsa, toutotan ke li pa chanje, toutotan ke li konsa, li p ap janm nan child support. E menm si l ta chanje tou, m pa kwè m pral ba l child support, paske yon moun ou fè tout tan sa avè l, pase mizè avè w, pase mizè avè l, pou sa w pral ba l child support lan la? Non. E m swete Bondye pa janm kite m rive nan nivo sa tou. Sa fè m di Bondye ban m fòs, ban m kouraj pandan m jèn nan la pou m travay, pou m pa janm bezwen peni pèsòn moun pou m fè tèt mwen plezi. Pou m pa rantre nan relasyon pou lajan, pou m pa rantre nan vi moun pou lajan, pou m pa fè anyen se pa nesesite. M vle fè pou Bondye toujou kenbe m an vi, toujou ban m fòs, toujou ban m kouraj, toujou ouvri pòt pou mwen, toujou ouvri zye m pou m wè kote m ka pase, pou m evolye, pou m avanse, jis pou m pa fè anyen, fè ankenn desizyon baze sou nesesite m. Paske lè w fè desizyon baze sou nesesite w, se pa kè w ki ladan l, se kò w ki ladan l. M vle fè desizyon pou kè m, pou kò m. E sa fè lè m t ap marye ak Yves, tout moun te di, non, bèl tifi, ou jèn, oh, tout moun sa yo ki gen kòb, ki renmen w. Manman m, tout moun nèt, yo te di, non, Yves fèk soti nan kolèj, Yves ap fè djòb, bagay, ou plen yon pakèt gwo big boss, konnen lè w antre Miami, Linda fèk vini, tout nèg yo, lè sa Hummer te alamòd, Hummer yo pake sou ran devan lakay la. M te chwazi Yves paske m te pran l pou kè m. M pa ko janm fè desizyon, se pou nesesite. E m te deside soufri avèk li tou par amour, paske tout lè m ta ivre, m te ka leve m pran lòt nèg ki te ka ban m lajan, ki t ap okipe m, okipe pitit mwen. Konn ki valè nèg ki ta renmen gen grenn fanm sa nan men yo, nèg a lajan, nèg, ou konprann, k ap bagay, but mwen te rete nan relasyon paske se yon moun ke mwen te renmen anpil e ke mwen toujou renmen, m ap toujou respekte. Menm lè ke mwen pa ansanm avèk li, m ap toujou respekte l antanke yon pèsòn, antanke yon moun, antanke papa pitit mwen, antanke ex mari mwen. E nou pi bon an zanmi ke nou an madanm ak misye. Nou gen plis respè youn pou lòt, nou gen plis afeksyon youn pou lòt, nou konprann, nou tande, nou peye atansyon a youn lòt an ami olye de an madanm a misye. E mwen respekte sa. That's it. That's it. M chache yon moun ki konprann mwen antanke fanm ni, epi m rete avèk li li menm antanke zanmi m, yon moun ki konprann mwen. Ou konprann? Antanke patnè m, papa pitit mwen, ex mari mwen. Se yon moun k ap toujou nan vi m, m gen de pitit avè l. Ou konprann? Nou gen de pitit ansanm. So, l ap toujou nan vi m, l ap fè pati de vi m, paske l ap toujou fè pati de vi pitit li, l ap toujou, li p ap janm pa around. Ou konprann? So, yes, pou moun ki t ap poze kesyon yo. M fini wi timoun, m fin pale. Woy, m fè yon pakèt tan m ap pale wi timoun. Konbyen tan m gen m ap pale la a? Apa live la pa di m konbyen tan m genyen timoun? 82 minit, 1 èdtan konbyen minit? Oh my God! M gen 82 minit. Li 11 è 53 timoun. N ap di bòn ane ansanm epi pou m ale. Mwen gen 38 an cheri. M fèt 4 out 83. J'ai 38 ans. Mwen granmoun nan tout tou kò m. Elle est spéciale mon amour. I love you too baby. Mwen granmoun nan tout tou kò m pitit. Ou wè yo rele m ti granmoun. Di Ayiti cheri, Witlin di Ayiti, di ap pèfòme. Di non tounen la, fò di fè nenpòt m pa konnen konbyen, nenpòt 20 oubyen 30 gig Ayiti la. So di nan tounen, di pa la, di pa avèk mwen. Bòn ane timoun, bòn ane. Li 11 è 53, genlè m prale paske fò m al rele boubout la pou minwi an ka pran m nan telefòn avèk li. So, mwen te kontan ansanm avèk nou, mwen te kontan fè ti pale ansanm avèk nou. E m swete nou pran swen tèt nou, m swete ke ane sa a pote anpil siksè pou nou. Siksè, lè yo di siksè, se pa lajan sèlman. Siksè espirityèlman, siksè nan sante w, siksè nan relasyon, siksè nan relasyon ke ou gen avèk pitit ou, fanmi ou, madanm ou, zanmi ou, siksè nan tout sa ke w ap antreprann nan lavi ou, siksè avèk le grand architecte. Ou konprann? M swete ke tout siksè ou pou ou, and then of course, m swete siksè lajan antre lakay ou, m swete ke ou fè anpil chanjman nan lavi ou, si w gen yon moun jodi an la ki kanpe nan wout siksè ou, fè yon chanjman, e lè m di w fè yon chanjman, se pa kite m di w al kite moun nan, fè yon chanjman nan jan w aksepte mizè w, sispann aksepte lamizè, sispann aksepte sitiyasyon, sispann aksepte vi minab, vi mizerab w ap viv la. Si w konnen w gon mwayen, w gon fason ke w kapab chanje l, get up and go! Sispann rayi moun, sispann kritike moun, sispann veye afè moun, fokis sou tèt ou, bay tèt ou atansyon, bay tèt ou lanmou. Ou konprann? Bay tèt ou pasyon. Fokis sou moun k avè w la. Bay moun ki nan vi w la yon ti tan, bay moun ki nan vi w la yon ti atansyon. Manyen moun ki nan vi w la, pa kite se li k ap manyen w toutan. Manyen moun nan, di moun nan I love you, pa kite se, ou pa ka toutan se ou k ap di I love you too, je t'aime aussi. On jou fè moun nan di je t'aime aussi an tou. Di pitit ou renmen l, di fanmi w renmen l, moun mouri toutan kounye a, moun mouri chak jou, chak segond, chak minit, nou pèdi yon moun. Inattendu, n ap pèdi moun. Nou pa janm konn kilè yon moun p ap la, kilè yon moun prale. Ane 2022 a antre la, anpil moun pral pèdi lavi yo, fanmi w, zanmi w, pitit, manman, mari, madanm. Fè moun ki nan vi w la, fè moun ki bò kote w la, moun ki enpòtan pou ou an, moun ki nan kè w panse avèk li au jour le jour la. Men ou pa gen kouraj, ase de konfyans pou di l sa. Di l ke w renmen l. Di l li enpòtan. M te kontan ansanm avèk nou. Pase yon trè bòn ane. Ke Bondye beni nou. Ke tout sa n ap fè nan ane 2022 a beni. M soufle van siksè sou nou. Fokis sou biznis nou. Chanje taktik lan. Si taktik 2021 an pa t mache pou ou, chanje l an 2022 a. Kopye lòt moun. It's ok pou kopye. Kopye sa w wè k ap mache. Kopye sa w wè k bon. Kopye sa w wè k ap mennen. Kopye sa w wè k rantre kòb. Bay kredi lè w kopye. Pa jis pran l epi w pa bay kredi. Bay kredi lè w kopye. Respekte kote w kopye a. Respekte l, se sa k ap fè w grandi plis. Lanati ap pran nòt. Lè w kopye yon kote, lè w ap pran nòt yon kote epi w ap desann li, lanati pran nòt, lanati desann ou tou ou menm. Paske ou pa ka desann sa ke w ap kopye. Ok, ou pa ka desann sa ke w vle ye. Ou pa ka desann sa ke w ta renmen ye. Lè w desann sa ke w vle ye, lè w desann sa ke w ta renmen ye, lè w desann sa ke w ap kopye, lanati pran nòt, ou desann tou. Espirityèlman, ou desann tou. Paske sa w ap desann nan, se li menm w ap fè. So w ap desann tou. So, pase yon trè, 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 trè bòn ane. Nou p ap wè m pran bon ti tan, m p ap live, m p ap monte, nou p ap pale. M ap la, m ap swiv, m ap pran nòt, m ap gade ki chanjman nou pote nan lavi nou. M swete nou anpil lanmou, m swete nou jwenn moun ki renmen nou, moun ki konprann nou, moun ki gade w, moun ki bo w epi w santi moun nan renmen w. M swete nou tout bòn ane. Di I love you, I cannot wait to see you. I love you, my love. Veron, Veronica, oh my gosh, guys, fò m ale, fò m ale rele ti, fò m rele di, fò m rele timoun yo. So, bye. Bye, bye, bye. I love you. M ap poste live la paske nou di m pa delete li. So, si nou bezwen gade l, pa bliye tag yon moun anba l. Tag yon fanmi, yon zanmi, nenpòt moun, manman w, papa w. Di l ou renmen l. Just di l, fè l tande l. Paske gen anpil moun ki nan sitiyasyon an ki pa rann yo kont. Guys, m ale 11h58.